2023. Nou voye yon gwo kout chapo bay chak grenn frè n ak sè nou ki nan kat kwen mond lan, kèlkeswa kote w ap viv la, depi w se Ayiti, depi w se Ayisyen, sa k ap pase ann Ayiti a, l pa ka pa konsène w. Kote nou wè chak jou pi plis, se beny de san k ap koule anndan peyi a, ke n gon premyè dam anndan peyi a la ki se André Michel, k ap teworize popilasyon an, yon fason pou pa janm gen stabilite anndan peyi a, yon fason pou pa janm gen eleksyon anndan peyi a. Lè n gade nou wè yon premye dam tankou André Michel ki fè tweet ki di w tout òganizasyon, tout pati politik ki te resevwa lajan pou te fè, m pa konnen, pou te fè yon ble pou pati politik yo, si yo pa bay rapò, m pa konn a ki tit premyè dam André Michel ye anndan peyi a. Li gen plis ke 30 polisye nan do l. Li gen plis ke 7 machin blende k ap sekirize premye dam André Michel, madan Ariel, jodi a ki kenbe yon peyi an otaj. Lè n tande Vitelhomme ki di w se André Michel te konn chita nan salon lakay li. André Michel te konn pote ba l, te konn pote zam ba li. Jodi a menm André Michel sa, se li menm k ap fè lapli e lebotan anndan yon pouvwa. Lè n gade pou n wè Don Kaka ki te di se dènye 18 novanm 2020 pou prezidan Jovenel te wè nan peyi a. Li woule l, li asasinen prezidan Jovenel Moïse 7 fevriye 2021 an. Anben, jounen jodi a, n ap di pèp ayisyen an, batay jistis prezidan Jovenel, se pa jistis pou lafanmi Jovenel, se pa jistis pou pitit Jovenel, se yon jistis pou pèp ayisyen an. Se yon jistis pou chak grenn ayisyen ka viv lib e libè anndan peyi a. Nèg yo te fin touye Jovenel Moïse, se pa pou de bagay. Se pou yo te ka ogmante pri gaz la. Se pou yo te ka mete lavi chè a sou nou 4 fwa pi plis. Jovenel Moïse kite yon dola ameriken a 70 goud. Jodi a si w pa gen 200 goud, ou pa ka achte yon dola ameriken. Premyè dam André Michel nan peyi a, l pa di anyen. Premyè dam André Michel pa janm fè yon ti sosyal. Men tou senpleman m gade m wè se militan l ap achte pou 1000 goud k ap fè konferans de près tout kote pou li. Li mete militan ap atake m tout kote. Li mete militan ap atake m sou rezo sosyo. Li mete militan ap atake m sou tout medi, rezo sosyo a, sou tout teritwa nasyonal la. S on fason pou yo ka di m ekiparab la pou nou antre tèt nou. Pa gen pèsòn ki ka met mizo nan bouch nou. Jodi a nou wè tout estrateji y ap mete. Nou wè aprè 7 fevriye, premyè dam Martine Moïse fin fè yon diskou kote l pale de jistis mari l. 31 janvye 2023, kote yo estrade 4 asasen enkilpe de asasina Jovenel Moïse. Mèt Antoine Maisonneuve gen 1,5 milyon dola ameriken nan men l, kote Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, Michel Joseph Martelly met ansanm yo di gade Mèt Maisonneuve, se ou k ka atake Martine pou nou. Mèt Maisonneuve pa fè ni 2 ni 3. Li al chache jwenn avèk John Colin Mervin. Jounen jodi a ou wè k ap atake tout militan. John Colin Mervin s on ti visye ke nou konnen 13 novanm 2012 kote l t ap fè laplanch nan pla men Martelly nan yon pisin. John Colin Mervin kote l te nan men pla men Martelly t ap ba l ti tap nan yon pisin. Si m manti, Gary Pierre Paul Charles te nan pisin nan tou li t ap pran ti tap. Li ka pale. Si m manti, 13 novanm yon samdi 2012 kote moun sa yo te nan pisin, yo t ap enjoy yo nan pisin, pran ti tap, yo t ap fè madoda, yo t ap fè masimadi ansanm. Jounen jodi a se menm sa yo k ap atake Martine Moïse wi. M panse Martine pa matlòt John. Martine fanm, pa kwè nèg John Colin Morvan pran Martine ap janm pran l. Moïse pap janm pran menm nèg ak John Colin Morvan. Jodi a, nou wè John Colin Morvan sèvi madanm nan yon kòm si se matlòt li ki konn pran nèg li. Jodi a m ap di John Colin Morvan, ou pa jounalis, ou se yon toutè bandi. E m prè pou m fè fas kay Kanada, w ap viv nan kay a. Jounen jodi a, ou wè ti diskisyon ki gen la? E John Colin Mervin, se yon lajan Michel Martelly, Reginald Boulos bay ki mete diskisyon sa. Se pa bagay Pierre Esperance. Se lajan Martelly bay pou yo atake Martine, John Colin Mervin di pou tèt pa l, li menm fò l jwenn 300 dola ameriken. TT di li menm, o minimòm fò l jwenn 300 mil dola ameriken. Kòb la se 500 mil dola ameriken li ye. Martine, pou yo yon fason pou yo menm fè a ka fè Martine rekile pou l pa al nan eleksyon. Se byen konte, mal kalkile. Aprè diskou 7 fevriye Martine Moïse te fin bay, li di bat chen an. Tout espri rat la, espri dawon. yo, yo leve kanpe yo di Martine mare. Paske jodi a yo wè se yon fanm vanyan. Martine Moïse se yon, m te ka di, Ayiti reveye, Ayiti fanm. Nou sispann souflete fanm sa ki se Ayiti, yon bèl fanm kreyòl. Jodi a Ayiti reveye. Kidnape y ap kidnape l. Teworize y ap teworize l toutan. Kout pye bòt. Tout zak malonèt se sou kont, se sou do Ayiti. Se grenn fanm sa a ki viktim yo. Jodi a l reveye l. Jodi a nou pa wè non bagay Biden mete nou. Nou pa wè yon bagay Biden mete nou. Aprè yo fin ba nou kidnapin, mete madam Larim. Pwograme yon kidnapin 24 sou 24. Kounye a yo vin avèk yon estrateji. Lage pye w. Lage pye w pou m piye tout resous peyi a. Lage pye w! De 18 a 25 an, yo pa gen lòt djòb yo rezève pou yo. Al retire daypè nan mouda granmoun. Men nan sa wi, Tonton Sam mete nou. Jounen jodi a, nou menm kòm jèn gason k ap batay pou n kite premyè dam André Michel achte nou pou 1000 goud. Nan tout chandmas pou gade militan k ap rele viv André Michel, lè lòt la gen yon ti linèt 100 goud nan vizaj li. 100 goud. Li di w se Majorie Michel André Michel k achte yon linèt 100 goud met nan vizaj li. Se yon bagay li pa t janm espere. Jodi a m pa gen pwoblèm ak kèlkeswa militan. Paske m s on militan, m gen respè pou tout militan. Men kenbe karaktè nou. Se nou t fè TT ka ap ranse dèyè mikwo Kanada. Se nou t ka fè John Colon Merven ka ap ranse ansyen fanm Michel Joseph Martelly. Se yon kay wi Michel Martelly te di John Colon Merven l ap achte pou li, li pa janm achte l. Epi men diskisyon yo, men kite yo wi. Apre l fin pèdi l nan pisin Peguy-Ville la. E m ap bay adrès la. M ap tann repons li pou m ka bay adrès kote l te nan pisin a Martelly an 2014, an 2012. 13 novanm 2012. M ap tann John Colon Merven pou m ka bay men kote, nan ki kay, nan ki mezon ke li t ap fè laplanch nan men Martelly. Jounen jodi a bay Martine kanpo l. Martine pa nan masi madi. Martine se gason l konn pran. Jodi a m ka konprann ou ka nan vi pa w, men Martine Moïse, ou p ap ka detwi karaktè l. Martine nan misyon. Gran achitèk la, yon fanm ki pran 7 a 8 bal, se pa li k di l, se doktè Ozetazini k di l. Jodi a l nan misyon. Ke Bondye lavi a akonpanye l nan misyon la li mete l pou l fè sou tè a. Men se pa John Colon Mervin, se pa TT ki pou detwi karaktè yon jèn fanm. Jodi a, jèn gason sa yo ki fèmen kò yo nan Kanada, k ap fè masi madi e ki pran metye jounalis la, sal imaj jounalis. Nèg sa yo pa jounalis, mesye. Nèg sa yo pa jounalis. John Colon Mervin, ou gen lè pou ban m repons. Tou prezante a tout madanm ou. Paske m konnen se lòbiyis ou ye, lè w fin fè lòbi a epi m ap fè w repons lan tou. Paske jodi a, Martine Moïse pa matlòt ou. Kòb yo ba ou a, Mèt Marc Antoine Maisonneuve ki rele Michel Martelly a Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, li kontribiye pou yo ba nou 500 000 dola pou n sal karaktè Martine Moïse. Remèt lajan sa, e jèn gason ke nou ye. M pa gen pwoblèm, moun nan fè chwa l nan lavi l, ou ka chwazi sa w vle. Men e pa paske ou ap fè chwa w vle a tou, yon jèn fanm, bon men menm si Martine ta chwazi pran yon nèg kounya, pou John Colon Mervin poutèt yon lajan k nan men l, ou di James Solay se filè Martine oswa se mennaj Martine Moïse. Martine ka pran James Solay men l p ap janm pran John Colon Mervin. Paske Martine pa bezwen matlòt gason parèy li. Paske lè John Colon Mervin fèmen kò l, l ap fè masi madi l nan chanm Kanada, Martine Moïse pa janm enpoze l nan sa l ap fè. Paske sosyete gon bagay, nan sosyete y ap viv la, moun nan fè chwa l. Se lwa sa a wi Martelly te bezwen enpoze pou nou. Te bezwen vote pou nou. Pou l te ka marye a John Colon Mervin wi. Garry Pierre Paul Charles ka tradui nan jistis pou l di wi si 13 novanm 2012 si yo pa ta planch a John Colon Mervin nan pisin Peguy-Ville. Jodi a la se pa Martine pou n atake. Atake yon moun nou wè ki sou bif avèk nou. Jodi a se yon peyi n ap fè. Kit ke nanm Jovenel repoze an pè. Nou pa ka kite se moun sa yo tout lasent jounen k ap kraze, k ap detwi karaktè moun nan sosyete a. Jodi a pa gen pèsòn ki ka fè m pran pakèt mwen pou m kite peyi a. Jodi a nou konnen se Martelly k akouche pouvwa an plas la la. Jodi a Avoka pèp la vin premyè dam jodi a wi André Michel. Avoka pèp se sa e li te di l. Jodi a se e premye manman pèp wi paske se li k premyè dam. Kisa André Michel fè pou nou kòm premyè dam? Se machin n ap woule, se benyen nan pisin avèk Ariel. Ariel kòm yon ti granmoun ap fè. Avèk André Michel tout la sent jounen. Epi nou pa di anyen. Nou rete bouch be. Jodi a yo pran Milan, Milan, Hyppolite Manigat. Mete nan tèt yon tranzisyon. Gen 82 zan pral gen 83 zan. Jodi a, kisa k ta di w Milan Manigat te nan krèy? Ban nou opinyon nou sou HTC a. HTC a pa di anyen. Se yon gwoup ki òganize ansanm pou yo ka fè krèy chak wikenn. M sezi pou m wè yon granmoun 82 zan k ap fè krèy. De gason ki leve l wi pou li al fè yon diskou. Nou pa t wè l? De gason, yo chak pran yon bò epol li pou l leve pou l al fè yon diskou. Mwen menm Miland Hyppolite Maniga. Si pitit Miland Hyppolite Maniga, si l gen pitit pase depi l jèn fanm yo konnen e manman krèy li ye. Li te tiye madam Maniga pandan l te nan inivèsite anba a. Li te asasine madam Maniga pou l te ka vin marye a Hyppolite Maniga, pou l te ka vin marye avèk Leslie François Maniga. Jodi a, Miland Hyppolite Maniga resezi w. Yon moun 82 zan. M ka konprann tout voksal yon moun ap fè gon laj pou l fini. Jodi a m pa kwè yo ta kite se Ariel Henry, André Michel ki ta pran antre w nan masi madi epi k ap gaspiye repitasyon w. Tout moun te gen yon ti respè pou Miland Maniga wi lè l te di ne chien ne retourne pas à son vomi sou Preval ke l di w li pa t ap vin nan vomisman Preval la. Jodi a se menm vomisman Preval la wi ki bò Ariel. Se vomisman Preval ki bò Ariel. Jodi a moun sa yo pa gen karaktè. Nou gon grenn bagay pou n fè. Pran desten nan men. E n ap voye yon nouvèl aklè bay medya an liy aletranje yo. Pou yo trè pridan avèk John Colon Mervin. Paske repitasyon nèg sa fini. Se pou lajan li jwe li menm. Avan yo pa wè jan li t ap defann Pierre Esperance. Se pa Pierre Esperance li t ap defann vre. Jodi a se yon lajan Michel Martelly bay, Dimitri Vorbe bay. Bon se moun sa yo John Colon Mervin fè prèske chak jou wi l ap pale mal wi. Jodi a e lajan moun sa yo k nan men John Colon Mervin wi. Pou l sal imaj Martine Moïse wi.